Kominote a solid mezanmi! Mwen kontan jan nou akeyi nouvèl sou lansman nevyèm edisyon Konbit pou Chanjman an. O wi! Kidonk, ane sa ap gen 18 ganyan, epi chak ganyan ap resevwa 12 000 dola ameriken. Waw! Fondasyon Digicel vle make 18 lane li anndan peyi a. Men kritè de baz yo pa chanje. Fòk òganizasyon an gen pou pi piti 3 lane depi li egziste, fòk pwojè yo nan domèn tankou elvaj, aksè, anviwònman, edikasyon, lapèch, elatriye. Fòmilè yo toujou disponib nan magazen Digicel yo epi anliy sou www.fondationdigicelhaiti.org. Etan done dat limit la ap 25 jiyè, òganizasyon nou ap gentan pare wi. Wi, l ap bon. Chanjman nou vle a enplike mwen menm ak ou. Pa rate okazyon mete men nan pat la. Se pou sa, m envite n aplike pou Konbit pou Chanjman. Mèsi. Ede kominote w aplike pou Konbit pou Chanjman an.